nou nan vòlè. E sa m pa nan operasyon avè nou, m konnen n ap touye m paske m pale twòp verite. Nou pral moutre m ke gen bagay sitiyasyon vin ban m bal nan moute bandi tire m. N abitye fè polisye tankou m yo sa. Ou pa wè de twa polisye k ap dete avè m. Nèg sa yo ou tande yo touye la. Mande, mande patnè m kwè yo te met Vitelòm deyò wi. Nou fè kòman m fè al mouri. Ou wè kisa n fè, ou pa di nou anyen. Pou sosyete an sosyete k ap dòmi pa di nou anyen. Nou fè kòman m touye nèg yo paske yo te met Vitelòm deyò paske gen polisye k nan baz Vitelòm. Kòsi ki te mande pou te sa. Bon dimanch m ale. Wè m nève sou ou. Bebè sa nèvan monchè, nèg la paka vin bay, kounye a men ti bolis ki nan bwè di m pa konn lè nan operasyon, enben wè w konn nan operasyon wè w pa vle fè operasyon, m di sa deja, se vle w pa vle paske w nan konfyola vakabon, mwen mwen di sa, m mache pòtoprens, m al nan kay, m al nan baz bandi yo, m gade baz bandi yo men vale yo m di woy, a e tyo nèg yo fè monchè, pa gen bandi la pou lapolis, pa gen, Bebè se 12 mil chèk anviwon lapolis ap bay chak mwa ak polisye wi, san konte anplwaye sivil wi. San konte sèvitè ansèyman wi. Ki gang ki gen 100 nèg talan aktivman kap travay la? Kon lapolis deplwaye yon nèg tout nèg pete kou tonbe kriye lapolis vin fè krim bò lakay yo wi. Kon lapolis vin ba popilasyon manti, o wi bandi gen zam pase yo, bandi gen zam pase, bandi sak fè bandi gen zam pase se bandi a, tout pwoblèm ki gen se pwoblèm konfyolo. Polisye nan gang, polisye nan vòlè, e politisyen nan gang, politisyen nan vòlè, jan Edler di map di Edler avèk gwo vwa sa, paske se pa sèlman leta gang yo pran, gang yo pran sosyete a, sosyete kap dirije pa de gang ki fè peyi a eta sa. E m di n sa, e sa sèl m ap di nèg. M p ap pale anyen a nèg de bagay sa ankò. Ou wè si se manti w ap fè, m di w men m al nan vilaj la, ou pa ale. Se polisye ki nan gang ki fè bagay la pa ka fèt nan vilaj la. Pa gen anyen nan vilaj la. M al nan vilaj la mwen menm, ou pa wè m al nan vilaj la. Se nou k nan gang. Gen polisye dcpj ki nan gang nan vilaj la. Lè bagay yo bay ransèyman, ki fòtifye sa? An lè yo gen fòtifye sa ke lapolis? Ki yo pa konn sa kwaze? Lè yo fòtifye vilaj la k tounen yon dezè ke lapolis? Jodi a la, pa menm gen 20 pousan pou moun ki anndan vilaj la ankò non frè m. Pou m ka di pa gen menm. Kou n ap di yo fòtifye, kou n ap fòtifikasyon depase nivo lapolis. Kou n ap di pale verite a popilasyon tande non. Polisye, nou nan gang, nou nan vòlè, n ap fè kòb nan jan peyi a ye la, nou santi n alèz san ke n pa bay sekirite. Men n ap mouri, pitit nou ap mouri, kouzen nou, kouzin nou ap mouri, y ap kidnape yo, e sa m di nou. M p ap pale sa ankò menm sou gwoup sa la. Si w vle pale, pale de Messi kounye a avè m. Kwazil pa okipe w. Genlè vwa m anvi tande. Lontan m te konn al anba a. Oh oh. Bon se pa sa m di w m nan vilaj la m wè polisye dcpj ki nan gang izo a. Lè yo ta avan te fè pwogram nan. M di w sa. Oh. Bon m di w bagay. M di w e chak fwa m di w bagay frè. W ap tann lè w ap tann se lè Theriel di lè nan nèg sa w kwè. W ap tann lè Morvan di l. Mèt Morin, mwen di w m ale m wè polisye dcpj, kòm m pa konn non yo, e figi yo m konnen, ki nan gang nan vilaj, k ap fè patou atè a pou Izo, e Chabak di w sa. Kòm e pa Izo ki bòs prensipal la vre, li bòs figiran an, m site non l. Pa kite timoun tande rès mesaj sa. Tankou w pral imajine w, jodi a la nou pral, nou pral, yo pral achte elikoptè de chas ba nou. Gade pou elikoptè de chas pral pran, pou y al bay polisye k ap, k ap watè nan rache. K ap watè nan rache, kounye a k pral vin di wote yon dyab pase devan li lage nan lanmè a oubyen l pote l bay Izo. Ou konprann? L al fè l ateri fòse nan vilaj pou di wa se te yon dyab ki te pase devan l, e te lwa k te kenbe bon li pa t ka manipile elikoptè a. E kote mwen, snaypè ba nou, nou pran, nou tonbe tire mal, m te di konsa se nèg li m te vize pa t bon, sa se lòt bò. Wè mesye, si n ap fè sa, men sa k grav pou Ayiti a. Ti polis gen 2 enspektè, li responsab twoup. Gad ansyen kounye a la, wè ou al ba ti polis chèf yon operasyon, l ap echwe operasyon pase nan konivans avèk vakabon nan phtk ki sou pouvwa la kòm yo yo chala sou do yo, kounye a pou l ka vin moute CT, mwayen l pa t genyen pandansetan se pase nan konivans avèk nèg sal. Èske n konprann byen sa m di w la? Pwomosyon nou wi, wè sa l ap di la? Li gen elikoptè, y ap bay elikoptè kounye a pral lage l pote ba Izo a, Ti Lapli, ba Krisla, ba Vitelòm. M konprann nou. Depi m wè kantite gang gen nan lapolis m di yo n ap fè pòz nou men ekipman toujou, m ba nou lege. Humm. Mwen nan operasyon kwaze nap touyem nou nan vòlè. E sa m.